Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa. E se sèvitè w la, Axime Franklin. Nou retounen nan yon lòt videyo kote so nou vin pote dè enfòmasyon pou ou. Ou menm ki gen yon kont TikTok, yon kont YouTube, yon kont IG, ou bloke avèk 200 abòne, 300 abòne, so sou kont TikTok ou, jodi a espesyalman videyo sa se pou ou. Avan tou, si w poko abòne avèk nou, pran 2 segonn pou fè sa. Apre intro a, m ap pote tout enfòmasyon sa yo pou ou. E nou retounen apre entwodiksyon an. E se yon plezi pou mwen pou m ka enfòme w. E se sèvitè w la, Axime Franklin. E mwen konn ap pase sou TikTok epi mwen wè moun nan gen 200 abòne, epi lè l lage yon videyo, li pa menm ka fè yon bon 500 view. So, jodi a la, videyo sa espesyalman pou ou. E mwen vini avèk yon ide, so, kote mwen vin pataje l avè w, pou nou ka grandi kont nou pi rapid. Ide a se, m ap kreye yon gwoup WhatsApp, e kote e ou gen videyo yo, so, w ap pataje yo sou gwoup WhatsApp la. Chak moun ki sou gwoup WhatsApp la pral ba w yon abòne, ki pral ba w e yon view. N ap bezwen 10 000 moun pou n ka kòmanse inisyativ sa. M ap kite nimewo WhatsApp mwen la, w ap wè nimewo WhatsApp mwen la, ok? E m ap kite l nou nan deskripsyon videyo a pou nou. So, e moun ki enterese, ki ta renmen chanèl YouTube ou avanse, oubyen chanèl TikTok ou avanse, w ap regrèt ke w te gade l. So, e pataje l tou avèk yon moun ki ta renmen monetize chanèl li, kit chanèl YouTube, kit Facebook, Instagram, kit YouTube, pou n ka avanse avèk kominote nou. So, paske peyi a pa gen anyen ladan l pou le moman la. Pou le moman, pwoblèm ensekirite, sitou nan lwès la. E, so, m kreye inisyativ sa pou n ka fè 10K abòne byen rapid. Paske m toujou ap pase sou TikTok, mwen wè moun ap mande 10K, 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 10K. Kounye a la, m kreye inisyativ sa espesyalman pou ou, so pou w ka genyen 10K pi rapid. Letan ou ta pral pran 3 mwa, 4 mwa pou fè 10K, men ou ka fè l nan 2, 3 jou. Nan 2, 3 jou a, e paske ou konnen gen moun ki ka gen pwoblèm entènèt, ki sa k fè m di l, li ka nan 2, 3 jou, konsa tou l ka nan yon semèn. Donk paske gen 10 000 moun sou gwoup la, 10 000 moun sa, so tout 10 000 moun sa, so y ap abòne avè w, y ap like videyo yo, tout moun ede yon lòt avanse. Ansanm, ansanm, n ap grandi chanèl nou. Yon moun ki enterese pou n fè inisyativ sa, so w ap ekri m, w ap di m pou TikTok, epi mwen menm, so m ap add ou, epi pou m ka mete w sou gwoup la. E mèsi ak ou menm ki t ap swiv nou, so pandan debi kou a, jiskaske w rive la. So m ap di w yon gran mèsi, e ou la pou w wè nou nan yon lòt videyo ankò. Se te Axime Franklin. Ciao.